wonm, wiski, chanpay a John Colin Morvan. Gen anpil nèg k abiye tou de blan ki ta renmen wè John Colin Morvan vin Bèlè pou ap pale de nèg Bèlè, pou ap pale de Johnson Napoléon. M ap di Johnson Napoléon, m bat yon gwo bravo pou ou e m met chapo ba devan w, frè m. Antanke yon frè ki t ap batay pandan plis de 3 zan, kote ke John Colin Morvan t ap sal non w nan tout move kondisyon, jounen jodi an, John Colin Morvan wè li vin wont, li mande w eskiz. E m ap fè w konnen Johnson Napoléon, piga ou kwè nan John Colin Morvan, paske John Colin Morvan se rena yo ye. Wè lè yon moun rena, li se yon bèt ki pi trèt. Wè lè moun nan trèt, a nenpòt moman, li kapab ba w yon kou nan do, li kapab trayi w. E n ap di tou, tout geto a ap tann John Colin Morvan an de bwa ouvè. E John Colin Morvan, fòk li retounen Ayiti pou l vin bwè ti dlo sal Ayiti l la, pou l vin bwè, pou l vin manje ti pousyè ann Ayiti menm jan avè nou. Paske nèg sa yo chita dèyè yon ekran telefòn, y ap pale, y ap detwi yon popilasyon, y ap detwi malere, malerèz, y ap detwi militan politik, y ap detwi moun k ap batay anndan yon peyi. Yo menm yo chita dèyè yon telefòn, y ap fè milyon, y ap fè vyou. Jodi an, m ap mande avèk Johnson Napoléon, piga ou mete tèt atè devan John Colin Morvan. Menm si John Colin Morvan ta mande w eskiz, 1000 eskiz ki genyen, yon sèl rezilta, n ap tann John Colin Morvan nan èpòt Toussaint Louverture an. E, non, John Colin Morvan sipoze vin Ayiti, paske John Colin Morvan se youn nan moun dèyè dèzane, mwen menm m pa t janm kwè nan John Colin Morvan. Sa k fè sa, nèg sa yo, se konsa yo viv. Se konsa yo fè kòb, se sou do malere malerèz, y ap detwi yon popilasyon, y ap koz jèn gason nan peyi a mouri. Nèg sa yo toujou konn tout moun ki bandi, yo konn tout moun ki vòlè, yo konn tout moun ki asasen. Yo menm anndan lakay pa yo, yo pa janm kapab devwale kiyès anndan lakay yo ki vòlè, ki asasen, ki bandi. Ou pa viv nan yon peyi, kiyès ou pral fè konn kiyès ki bandi, kiyès ki vòlè? Ki ou pral fè konn kiyès ki bon moun, ki move moun, pandansetan ou chita dèyè yon ekran? M ap pran yon ti kout wonm pou ou, Johnson Napoléon. Sa se yon milyonè k ap pale menm jan avè w tou, se mwen k vanvan devan an. Jodi a m ap pran yon kout wonm pou ou. Avan m bwè, m ap jete yon kout wonm pou ou nan tèt mò a, vanvan devan an. Wè m jete pou ou frè m e m pran kout avè w. Nou kwè ke m pa ta renmen w fè bak nan batay la, m ta renmen w voye John Colin Morvan ba nou. Paske gen anpil gran zotobre k ap tann John Colin Morvan ann Ayiti. Gen anpil gran jeneral nan geto yo ki ta renmen chita yon jou pou n ap bwè wonm, wiski, chanpay a John Colin Morvan. Gen anpil nèg k abiye tou de blan ki ta renmen wè John Colin Morvan vin Bèlè pou ap pale de nèg Bèlè, pou ap pale de nèg Lasalin, nèg Fò Toumon, nèg Gran Ravin, jan l te konn ap pale dèyè mikwo a. Mesye, m ap di nou sa, met pye nou atè, mesye. Se pa chita dèyè yon mikwo ap blablabla, ap radote, ap fè milyon, epi n ap pran yon popilasyon nan grangou, yon popilasyon ki nan mizè, nou pa fè ankenn lekòl, nou pa fè ankenn sant de sante, nou pa fè ankenn lopital, nou pa fè okenn inivèsite. Jounen jodi an, se nou menm ankò ki bezwen kraze popilasyon sa k ap tiye yon jenès ki deja fin kowonpi avèk yon bagay bòdègèt. Jodi an, pèp ayisyen an, kale je nou. An nou tout regwoupe nou pou n batay kont sistèm nan. An n kapote sistèm nan. Si se Ariel Henry ki pwoblèm nan, n ap tiye Ariel Henry. Si se Katia ki ka vann vant pwoblèm nan, n ap elimine l. Moun ki pwoblèm nan, n ap elimine l. E m ap fè yon mesaj tou trè klè. M ap fè nasyon an konnen tou. Pastè Gregory Toussaint gen pou l fè 3 jou, 3 jou, 3 nwit. Si nou pran nan 3 jou, 3 nwit, 3 nwit sa, gon kantite moun ki pral mouri nan peyi Dayiti. Sa se règleman Pastè Gregory, kontra l fèk siyen nan mond envizib. Si nou kite Pastè Gregory, m ap mande tout ougan, tout prèt voudou, tout masonlòj, tout kabalistik, an nou met tèt nou ansanm pou nou detounen 3 jou 3 nwit Pastè Gregory pral fè a. Wè si n kite bagay Pastè Gregory sa reyisi, ap gen anpil san ki pral koule nan peyi Dayiti, ap gen anpil moun k ap mouri nan peyi Dayiti. Paske rèv Pastè Gregory an fò l abouti l, se pou sa l t al siyen kontra l nan mond envizib. E jounen jodi an, mwen se premye nèg ki te devwale Pastè Gregory, se sa k fè w ap wè tout ougan, tout manbo vin dèyè kanpe, dèyè sa m ap fè a, yo resi vin konprann li. Menm si gen moun ki di anperè a se yon anperè ki moun fou, m ap di nou sa, se pa tèt tout moun ann Ayiti ki sipoze dwat. Fòk gen yon pòsyon moun tèt yo fou pou travay la kapab fèt, fòk gen yon pòsyon tèt moun dwat. Se pa tout moun ki renmen w pou dakò l renmen w, men fòk gen moun ki renmen w, fòk gen moun ki rayi w. Jodi jodi an, se pa lèzòm ki fè sa m ye an. Mwen batay, mwen goumen avèk espri m, mwen kwè nan tèt mwen, mwen kwè nan van vante van, mwen kwè nan bawon lakwa, m kwè nan bawon samdi, bawon kriminèl, jodi a m reyisi. M ap di nou non pa m se Anperè Katchapika van vante van, 37 43 43 32, 37 43 43 32. Mwen ta renmen nou tout follow me sou Facebook, Katchapika van vante van, Twitter, Van vante van, e TikTok, van vante van. Tout moun al sou YouTube, n ap follow me sou YouTube, van vante van. M ap mennen yon batay pou pèp ayisyen. Mwen se pitit Anperè Jacques Dessalines. Mwen gen san Boukman nan anndan m. Mwen gen san nèg mawon anndan m. E m gen san manman Grann Charitab ki ban mwen tout pouvwa sa. M ap di mèsi a manman Grann Charitab. Jounen jodi a toujou kanpe avè m nan tout sa m ap fè. Mèsi a Vyèj Mari ak Sodo ki toujou kanpe avè m. Laprès, ann priye, n ap veye. 3 jou, 3 nwit pastè Gregory pral fè a, fòk li gate. M ta renmen pou tout moun andeyò, tout moun an pwovens, pou n kanpe kont pastè Gregory pou l pa reyisi 3 jou, 3 nwit lan, paske depi l fèt, ap gen anpil moun k ap mouri nan peyi a. E m ap di yon mesaj ankò, yon dènye mesaj m ap voye a nèg epe a. Nèg epe a, nèg yo prepare yo wi Gregoire pou nan mond envizib pou tonbe. Masonlòj yo pral manman w fò. E si w pa veye zo w, masonlòj yo ap disparèt ou. Si w pa met granmoun nan granmoun ou nèg epe a, masonlòj yo ap disparèt ou. Ou wè sa k te rive Arab la? Pral gon bagay k ap rive w k ap pi mal. Men aranje koze w pou l pa rive w. E m ap di pèp, popilasyon pèp Channmas lan, fò n kouri dèyè Kadafi, fò n kouri dèyè Bègè, fò n kouri dèyè Ti Kafou, fò n kouri dèyè Dave. Se nèg sa yo k ap vann lit popilasyon an pou 1000 goud. Ann elimine nèg sa yo nan Channmas. Menm pa janm pè. Bègè ap travay pou mèt Caleb Jean Baptiste. Nou wè 9 milimèt ki nan men Bègè a, se nèg yo ki bay Bègè l. Nèg sa yo pa militan, nèg sa yo se vòlè yo ye. Ki espwa yo genyen? Yo gen espwa mèt Caleb Jean Baptiste, si yo arete yo kapab lage yo. N ap di nèg yo byen konte mal kalkile. Nèg k ap batay pa janm pè, e nèg k ap batay pa janm mouri. Menm si konplo pa konplo, ti pil pa ti pil monte sou do Arab pou yo elimine Arab, pou yo elimine Dizay, pou yo elimine KHAPK, plan batay la p ap pase. Mesye mwen di nou sa, 22 out 2023 a granmoun nan ta atè a. Depi nou wè KHAPK se granmoun nan ki met pye l atè a an pèsòn. M ap di nou m ap mennen batay geto, m ap mennen batay nèg Bèlè, m ap mennen batay Lasalin, m ap mennen batay Fò Toumon, m ap mennen batay Gran Ravin. Paske jan m te konn di l e m ap redi l ankò, rèv pa m se te toujou wè m antre Bèlè, desann Dèlma 2, Dèlma 2 vin Bèlè, Wo Bèlè ak Ba Bèlè ki t ap goumen, m te toujou ap pyonye fòk gen lapè ladan l. Jounen jodi an nou wè lapè an fèt. E pa sèl lapè n ap mande. N ap mande pou tout nèg ki di yo se revolisyonè yo, tout nèg ki di yo se gran konbatan yo, nèg ki gen zam nan men yo, nèg ki te konn ap abitye ap tire sou youn, sou lòt. Jounen jodi a nou di nou p ap fè sa ankò, ann pran bouch zam sa pou n vire kont Boulos, kont Akra, kont Brant, kont Mez, kont Bosa ki te di l ap divize nou antre nou, antre nou an. Nou pral vire bouch zam sa kont militan Channmas sa yo. Men m ap di nèg yo tou, Channmas, nèg Channmas yo, fò n veye zo nou ak Kadafi. Paske trè to, Bèlè pral desann an mas. E lè nou desann, lè nou met pye nou atè a, depi se nèg se ti vòlè telefòn, n ap pase yo nan farin nan. Paske peyi Dayiti, fòk libere, Ayiti fòk chanje. Nou p ap dakò okenn nèg k ap sipòte André Michel pou ap viv byen nan peyi sa. Paske André Michel ki sa l te di nou? André Michel te di nou barikad se avni nou. André Michel te di nou konsa, kanpe dèyè barikad nou. André Michel te di nou malere pa konn al nan fèt. Men jounen jodi an, se André Michel k ap fè lapli e lebotan anndan pouvwa a. Se André Michel k ap taye banda l, se André Michel k ap fè e defè. E nou menm antanke nèg Bèlè, antanke militan politik, antanke anperè Katchapeka m se van van te van, m ap toujou ret van van te van. Mwen di nou sa, mwen se pitit nèg ou p ap janm ka konprann nan. Mwen se pitit nèg ou p ap janm ka kwè a. E m gon gwo rèn ki kanpe dèyè do m, pa gen nèg m ap pè. M ap.